Pwoblèm peyi a, se pa pwoblèm an Chin kote maladi a sòti. Se pwoblèm ke lapwovestik ap avanse. Kisa pwoblèm nan di? Bagay ki te detwi premye nasyon ke nou te genyen an, se Sodòm e Gomò. Masisi, madivi, lakoripsyon, moun ap manje moun, moun ap tye moun. Bondye fache kontre nou aktyèlman la. Alò, nenpòt ti ekspresyon, li vin ba nou pwoblèm. On moun ki konnen ou pa dwat, ou vo mye ke w al konvèti nanm ou, pou konnen Jezi pral tounen. Ann kite bagay sa a. Maladi k ap vini yo, se pa mo yo ki pale, se sa n ap fè yo pou n kite. Se lemonn antye k ap, m ap pale avèk nou. Se mwen menm k koko de bal. Mwen menm, mwen santi bagay yo boulvèse m. Paske, men kò m ap fè chè de poul. Se nou menm ki koz. Kote bagay sa soti? Fanm ap pran fanm. Gason ap pran gason. Yo te menm di pou gason antre legliz marye ak gason. Se Sodòm e Gomò. E nou ka rete konsa. Bagay ki te pase Gonayiv la ka pase Ayiti, ranmase tout vye fatra la foute yo nan lanmè. Yo di se rat sourit moun yo manje, chinwa yo manje. Si se te rat a sourit, maladjè, nou t ap gentan peri paske valè rat Ayisyen ap pede konstwi lakay yo, nou menm nou gen rat, rat dòmi ansanm avè nou. Mwen menm rat konn dòmi lakay mwen. Tu comprends? Rat pa koz anyen. Mwen ta di plis fatra, la koripsyon, timoun piti ap fè de bagay la nan lari an la, sou Channmas. Hein? Ti fanm ap pran ti fanm, ti gason ap pran ti gason. Pito nou lapriyè pito pou vye mo y ap di yo k ap vini an se pa vre. Ann priye Bondye pa segonn. Kòm m tande yo di yo pral kraze tout legliz, yo pa kapab. Bondye pral fache pi plis. Kwak n ap priye anpe de nou menm. E gen yon vwa ki di konsa, si Ayisyen pa t konn priye, yo detwi nou deja wi. Nou fè twòp peche.